Sa m pwopoze gouvènman lan? 1, se pou yo te ba moun yo manje, ba moun yo dlo pou yo bwè, konbat kolera, voye teknisyen sou le teren pou yo kapab evalye teren an, idantifye moun kay yo kraze, idantifye moun biznis yo ale, idantifye moun ki gen jaden ki disparèt, e moun ki gen tèt betay tou, ki gen cheval, ki gen kabrit, ki gen bèf ki ale, kisa yo pral fè pou moun sa yo? Ò moun sa yo w ap gen yon lis, w ap gen, w ap konnen ki kote yo ye. Ann atandan teknisyen yo ap etidye ki vil pou nou deplase, pase gen de vil ou pral refè l la, ap gen yon lòt siklòn ankò ki vin frape l ap kraze l ankò. Ebyen fò gen de vil ki deplase la. Men fò leta, sa se bagay deta. Answit, koulye a, gouvènman an pral kòmanse idantifye tout moun sa yo. E li menm gouvènman sa a, li pral kite tout lis sa yo, tout pwogram, tout etid sa yo. E se sa k fè nou mande pou eleksyon fèt rapid, pou otorite k ap vini yo, pou n mete tout plan sa yo, tout etid sa yo an egzekisyon. Men kòman nou pwopoze l. An egzekisyon, gen de vil ki pou deplase. Sa n pwopoze nou menm, moun kay yo kraze, yon moun konn pran 25 an pou l fè yon kay. Jodi a moun sa gen 50 an, ki bò l pral fè kay sa ankò? Li p ap kapab. Fò Leta bay mwatye nan kòb lan. Lòt mwatye kòb lan, Leta pral bay otorizasyon pou l al prete l nan yon bank. E Leta pral peye enterè sa pou moun nan. E kòb sa moun nan pral prete an, l ap remèt li sou 40, 50 an. Petèt li ka pa ka remèt li, pitit pitit li oubyen pitit li ap remèt kòb sa. Dezyèmman, rapid, fò minis agrikilti mete l o travay. Moun jaden yo ale, moun ki te gen kabrit, moun ki te gen kochon ki ale, fò minis agrikilti aji rapid avèk moun sa yo. Epi moun tou biznis yo kraze, fò gon bagay ki di, moun ki gen paspò ki pèdi, moun ki gen ak de nesans, fò Leta di yon bagay. E Leta, li pa ka rete bwa kwaze pou l tann se ONG, ONG pa ka pote solisyon definitiv la la. Si Leta pa fè anyen, apati de semèn sa a, nou òdone tout dirijan Pitit Desalin, atravè tout depatman yo, al monte pikèt yo devan delegasyon yo, devan Palè Nasyonal, devan Ministè Agrikilti, devan Ministè TPTC, devan Primati. Nou pral monte katye jeneral nou pou n fòse Leta al pote sipò ba moun nan Grandans peyi an, moun nan Nò peyi, moun nan depatman Sid peyi an, on pati nan Nip, on pati nan Grand, nan Lwès, e an menm tan, on pati nan Nòdwès peyi an. Fò Leta pran responsablite l, e se sa nou pwopoze Leta, djòb pou gouvènman sa fè rapid, e djòb pou lòt gouvènman k ap vini pou yo kapab sove moun ki viktim yo jodi a. Prezidan Privè ki te vrèman enterese nan eleksyon. Prezidan Privè te enterese vrèman nan eleksyon yo. Men prezidan Privè te enterese paske li te gen yon moun li te bezwen enpoze nasyon an nan tèt li. Men sa pa ka mache. Ou konn moun nan? Wi, tout moun konnen ki moun. Kiyès li ye? Ba, nan peryòd eleksyon, m pa pral site moun. Men tout moun konnen, prezidan Privè gen chapèl politik pa l. Li te bezwen enpoze yon kandida. Sa pa mache. Koulye a, menm prezidan Privert ki te manifeste pou te gen yon eleksyon ki fèt rapid, epi kounye a li chanje atitid li. Konsèy elektoral la te dakò wi pou eleksyon an te fèt 30 oktòb. Men, pouvwa a pa dakò, kominote entènasyonal la pa dakò. Enben, jodi a, eleksyon te kapab fèt 30 oktòb. Enben, yo pran desizyon yo p ap fè l. Se pa pa aza, se yon desizyon politik. Jodi a, eleksyon fòk li fèt. Nou pa pral kraze eleksyon an. Mwen ap miyonnen yon plan la a. Plan sa l pa lòt bagay ke yo vize, se kraze eleksyon yo. Senatè Moïse Jean Charles, ann gade tan ki enpati pou eleksyon yo, dat 7 fevriye a se li menm konstitisyon an rekonèt. Jodi a la si n gade tan ki enpati a e konsèy elektoral la di nwa sou blan, wo e fò ke li pratikman enposib pou gen yon prezidan ki fin eli ki enstale 7 fevriye 2017. Kòman w wè? Bagay sa ban mwen tèt fè mal Robert. Nou konsyan wi Robert. Gen lekòl ki kraze. M sot di sa la a. Nou konsyan gen wout ki andomaje. Nou konsyan de sa. Men sa pa anpeche eleksyon ap fèt 30 oktòb. Men kòm yo di nou yo nan lenposiblite pou yo fè l, pa gen pwoblèm yo te fè l nan mwa novanm. Yo te ka gen dwa fè l 6 novanm. Men poukisa l fè l 20 novanm? Nou pa konnen. Yo te ka fè l avan eleksyon Lèzetazini an. Sa k fè m mal mwen menm, se 29 janvye an. Bagay sa ban m tèt fè mal. E ki pizè, se menm Konsèy Elektoral la ankò ki di klèman 7 fevriye p ap respekte. Èske se pou prezidan Privè y ap travay? Oubyen se pou kominote entènasyonal la? Gen ase tan pou yo te fè eleksyon an pou nou te gentan dote peyi an yon prezidan 7 fevriye k ap vini la a. Ki sa k kache dèyè do bagay sa a? Jodi a se grav. Lè m ap tande gen ase tan pou fè eleksyon yo, e m tande Konsèy Elektoral la di klèman, ò yo p ap ka respekte 7 fevriye a. Se grav. Men, nou menm n ap fòse Leta, n ap fòse Konsèy Elektoral lan pou yo òganize de bòn eleksyon nan peyi a. E m dakò avèk 20 novanm nan, men m pa dakò avèk 29 janvye 2017.